Ban m reprann pou nou. Psychologie des couleurs se fason oubyen se etid pèsepsyon nou menm lòm nou genyen de koulè epi kijan koulè yo enfliyanse panse nou avèk emosyon nou. Ann kòmanse avèk koulè blan. Èske n konnen blan reprezante pureté, nesans e linosans? Donk, selon etid yo fè an 2018, yon moun ou gen koulè blan kòm koulè prefere w, ou se yon moun ki trè òganize, ki endepandan epi ki lojik nan fason l ap rezoud pwoblèm. Si w gen blan kòm koulè prefere w tou, ou se yon moun ki optimis e pafwa lòt moun wè w antanke yon moun ki strik e jistisye, sa ki kapab koz sèk zanmi w bese. Dezyèm koulè a se koulè jòn ki reprezante solèy, bonè, lajwa. Donk yon moun ou genyen koulè jòn kòm koulè prefere w, se yon moun ki renmen pataje. Se yon moun tou ki wè lavi a de manyè pozitiv. Se yon moun ki trè optimis, men pafwa moun sa yo, yo konn egzajere sou bagay optimis sa. Epi tou, ou se yon moun tou, pafwa ki konn endesi, men ki renmen pataje, ki renmen pran ka lòt moun. Se yon moun ki tris raman, men lè l rive tris tou, sa konn pran dè jou avan ke li retounen jwenn lajwa de viv sa. Twazyèm koulè a, se koulè vè. Donk, yon moun ou genyen koulè sa kòm koulè prefere w, ou ta sipoze gen yon don natirèlman nan sa k rele gestion du temps. Ou sipoze konn kijan pou jere tan w, paske depi w gen koulè sa kòm koulè prefere w, w ap konn kijan pou etabli lòd de priyorite. Epi, ou s on moun tou, moun pa ka enfliyanse chwa w. Ou s on moun ki gen lespri ouvè, ou toujou ap chèche konesans, ou toujou ap chèche aprann de nouvo bagay. Epi, imaj w ap vann nan trè enpòtan pou ou. Se sa k fè ke ou genyen yon vi sosyal aktiv, pe enpòt sou rezo sosyo yo oubyen nan antouraj ou. Katriyèm koulè a se koulè wouj, ki reprezante pasyon, dezi, agresivite. Si w s on moun ki gen koulè wouj kòm koulè prefere l, ou ta sipoze s on moun ki ekstravèti, ki renmen pataje santiman l avèk antouraj li, ki renmen pran ka moun, ou s on lidè. Le pli souvan ou pa bezwen fè anyen, w ap jwenn moun respekte w. Epi ou plis kwè nan aksyon ke pale. Donk, si w bezwen konn plis de moun ki ekstravèti yo, tcheke videyo m te fè sou ekstravèti a deja. Senkyèm koulè a se koulè nwa ki reprezante la peur, le pouvoir. Selon etid an 2018, yon moun ki renmen pote koulè nwa oubyen ki gen koulè nwa kòm koulè prefere l, pafwa konn parèt se yon moun ki sevè e entimidan, konn fè moun pè w. Men, sa pa efase ke li se yon moun tou ki ap chèche pou moun wè kalite l genyen alenteryè de li menm. Se yon moun ki plis bay enpòtans avèk kalite moun ke w ye an reyalite, sa w genyen k ap degaje anndan w. Se yon moun ki plis kwè nan panse l. Se yon moun tou k ap chache gen kontwòl tout bagay. Men pafwa tou, se moun tou ki ap eseye kache sa l santi, ki ap eseye kache santiman k ap degaje nan li menm, li pa vle moun konnen egzakteman sa l resanti. Se sa k fè tou, le pli souvan moun sa yo se moun ki entwovèti. Sizyèm koulè a se koulè ble, ki reprezante lapè e la trankilite. Si w se yon moun ou gen koulè ble kòm koulè prefere w, ou se yon moun ki fyab, ki kalm e ki lwayal tou. Laverite avèk lapè enteryè se objektif ou sa, se sa w ap chèche, se ladan w, se nan sa ou kwè. Ou plis ap chèche tou e ede pwochen w ke w ede pwòp tèt ou. Si w gen yon pwoblèm, ou gen yon pwòch ou ki gen menm pwoblèm nan, ou prefere kite pwoblèm pa w la, w al ede pwòch ou a rezoud pwoblèm pa l la. Epi, detèminasyon ke w genyen toujou fè w renmen aji sou presyon. Setyèm koulè a se vyolèt ki reprezante la spiritualité, le pouvoir, le prestige. Paske nan ansyen tan yo se te nòb yo avèk monak yo ki te gen dwa oubyen ki te kapab achte rad vyolè. Si w se yon moun ki gen vyolè kòm koulè prefere w, ou se yon moun ki jenere, ki renmen ede moun. Ou jwenn satisfaksyon w nan sa. Ou se yon moun ki trè kreyatif tou. Men w se yon moun k ap chache sekirite emosyonèl nan men lòt moun. Ou se yon moun ki renmen choz inik, epi ou se yon moun ki enprevizib. Pale avè w kapab parèt fasil, konsa tou l kapab parèt difisil. Uityèm koulè a se oranj oubyen jaune abricot, ki reprezante lamabilite, le courage et l'enthousiasme. Si w se yon moun ou gen koulè sa kòm koulè prefere w, ebyen w ap yon moun ki renmen travay e ki renmen travay rapid. Ou se yon moun tou ki optimis menm jan avèk moun ki renmen koulè jaune yo, men pafwa w konn ap tann yon mirak fèt nan lavi w. Men, malgre sa, sa pa anpeche ke lè w gen yon bagay pou fè, ou enplike w ladan, ou bay ou a 200 pousan ladan. Ou se yon moun ki renmen aktivite sosyal. Youn nan objektif ou se pou yo aksepte w tout kote ou pase, pou yo aksepte w nan sosyete a. Sa k fè, le pli souvan, ou twouve moun ki gen koulè sa a kòm koulè prefere yo, se moun ki ekstravèti, anpil ladan yo. Nevyèm koulè a ki se gri. Li reprezante lekilib. Li pa ni sonb, ni klè. Yon moun ki gen koulè sa kòm koulè prefere l, li se yon moun ke yo kapab rekonèt pa rapò avèk matirite ke l genyen. Epi, li se moun tou ki gen yon gou modèn e sofistike. Se yon moun ki enpasyal, li kapab jije pwoblèm nan objektivman. Epi, li pa kite santiman pèsonèl li afekte desizyon ke li menm li gen pou l pran. Dizyèm koulè an, se woz, ki reprezante lanmou, plezi, feminite. Nan yon lòt ka tou, li reprezante limatirite. Selon yon etid an 2020 yo fè konnen ke yon moun ki gen koulè sa kòm koulè prefere l, se yon moun ki lwayal. Se yon moun ki renmen eksprime l e ki eksprime l trè byen e ki kwè nan lanmou enkondisyonèl. S on moun ki bay lanmou, fanmi avèk sajès yon plas trè enpòtan nan lavi l. Donk, se yon moun tou ki toujou prè, ki gen yon gran konpasyon avèk pwochen li, ki toujou prè pou l ofri soutyen emosyonèl avèk yon moun ki nan nesesite. Pafwa lè nou wè yon enstitisyon ki pentire an woz, se jis yon siy pou yo montre w ke yo vle redui sa yo rele agresivite a. Onzyèm koulè a se bwen. Koulè sa a, yo konn lye l pafwa avèk koulè vè lan ki reprezante lavi, la nesans, la couleur de la terre, men bwen an, li plis reprezante lwayote, senserite epi fyabilite. Men li reprezante tou matirite. Yon moun ou gen koulè sa kòm koulè prefere w, ou se yon moun ki rezonab, ki pran responsabilite l trè o serye, fanmi w avèk zanmi w trè enpòtan pou ou, epi tou ou renmen konfò fizik, senplisite avèk kalite. Ou pa nan kantite. Epi pou m fini, ou s on moun ki dirèk, ki pa nan pase kwochi, ou ale dwatobi. Donk,